Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Ou konnen se chanèl yo, Enclaircisse la. Yo Enclaircisse ki rive lakay ou. Nou konnen chak fwa monte se vin ak yon nouvo enfòmasyon pou ou. E n ap mande w abòne avèk chanèl la, pataje videyo a. Konsa, plis moun kapab jwenn videyo yo. Enfòmasyon nou pote pou ou jodi a se konsènan WhatsApp. Kiyès moun ou vle wè lè w fin itilize WhatsApp ou? Pa egzanp, ou gen dwa fin itilize WhatsApp la a, yon egzanp, a 10 è 5, yon moun fè sa, li moute anba WhatsApp ou, li gentan wè ou te itilize WhatsApp la a 10 è 5. Men, si ou menm ou pa vle moun wè kilè ou te itilize WhatsApp ou, nou vin ak solisyon an pou ou. Kisa ou pral fè? Ou prale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la. Aprè sa, ou prale nan paramèt, kòm dabitid. Lè w vin nan paramèt, ou prale nan kont. Lè w vin nan kont, ou prale nan konfidansyalite. Anlè a la. Lè w vin nan konfidansyalite, ou prale nan vi a. Konnen telefòn pa m nan se sou fransè m mete l. Pliske kreyòl la poko fin disponib nan sou aparèy yo. Donk ou prale la, li di vi a, tout le monde. Wè. W ap klike sou li. Aprè sa, y ap ba w 3 opsyon. 3 opsyon sa yo, se ou menm k ap chwazi kiyès moun ou vle. Si te moun ki gen kontak, de, anlè a di tout moun kapab wè lè w fin itilize WhatsApp. Menm si w te fèmen, moun nan ale anba WhatsApp pou li wè kilè w te itilize l. Men dezyèm nan di, se kontak ou. Anba di pèsòn. Se ou menm k ap chwazi 3 opsyon sa yo. Èske se kontak ou oubyen tout le monde oubyen pèsòn p ap ka wè lè w fin itilize WhatsApp ou. Donk, se ti videyo sa nou te pote pou ou. Aprann byen, konsa avèk menm telefòn ki nan men w lan, ou kapab aprann, ou kapab fòme tèt ou. Mèsi anpil, se ti videyo sa nou te pote pou ou, pou yon lòt fwa, pou yon lòt videyo sou chanèl nou an, epi pataje chanèl la. Abòne avèk nouvo chanèl nou an pou kapab fè kè nou kontan. Nan lòt videyo, nou pral montre w kòman pou w abòne avèk chanèl nou an ki se chanèl Yolin Clercis. Mèsi anpil, yon lòt fwa.